Se djaz ke anpil moun renmen, yonn nan djaz ki fè anpil siksè nan HMI lan. E pou nou fè al jwe Mamlad le 28 jiyè k ap vini la ki se vandredi. Donk s on bal ki ap fèt nan Club Sous les Étoiles. Se pou la premyè fwa ke Kreyòl la akonpanye de Ti Joe Zeni, chantè vedèt gwoup sa pral jwe nan komin nou ki se Marmelade. Ryen ke pou nou kapab bay fèt la yon lòt anplè, yon lòt allure, nou vini avèk yon djaz modèn, yon djaz lajenès lan, pou nou soti moun yo nan woutin ke yo genyen an, abitye an kèlke sòt danse septan, danse twopik, e danse djakout. Ane sa nou pote yon bagay tou nèf ba yo ki se Kreyòl la, 28 jiyè k ap vini la. Ok, mwen se pa kwè nan pati moman ouvè, n ap tande Kreyòl la ki yon sipè albòm, se albòm e tou, se albòm panse moun ale ap pral danse tou. E panse anpil moun pral deplase pou al danse Kreyòl la. Kiyès moun ki chwazi fè chwa Kreyòl la? Ant premyèman di oubyen lòt ekip la, kiyès nan nou fè chwa sa? Bon, fò m di w byen nan Team Alpha se nou tout ki chita ansanm epi ki deside kòman pou n chwazi gwoup ki pou patisipe nan fèt Mamlad la. E pwopozisyon yo fèt, epi aprè sa nou pase o vòt pou n konnen kiyès nan gwoup sa yo k ap gen chans patisipe. Nan final la nou te rive avèk Djakout Number One epi Kreyòl la epi jiri a te deside ke se Kreyòl la ki pou monte Mamlad epi nou jis seleksyone Kreyòl la pou monte al bay moun yo anbyans pandan fèt patwonal la. Ok, bon, mwen panse se yon bèl chwa, jan m te di deja. E kòman w te lokalize moun yo, Klèb Sou Lèzetwal, paske nou di bal la ap fèt nan Klèb Sou Lèzetwal, pou yon moun ki Gonayiv ki pa konn Marmelade, kòman w te lokalize Klèb Sou Lèzetwal pou moun sa yo? Bon, pou lokalize Klèb Sou Lèzetwal, m ap kòmanse apati de stasyon an. Paske lè w soti Gonayiv, Okap, lè w pran moto pou mete w Mamelad, l ap mete w egzakteman nan stasyon Mamelad la. Lè w rive nan stasyon Mamelad la, gen yon batiman, bon, moun yo rele l Bato an, ki tou pre Choukoun Club. Lè w rive la, ou gen posiblite fè agoch. Lè w fè agoch, w ap monte dwat, epi lè w rive nan yon entèseksyon, w ap jis vire sansibleman agoch, epi w ap rive nan Club Sous les Étoiles. Oubyen ou kab wè yon afich ki make Institution Mixte La Source. E si w fè sur la main droite tou, w ap monte dwat, w ap pase nan mache Mamelad la, w ap kontinye tou dwat. Lè ke w rive nan anfas sant sante Mamelad la, w ap vire sou agoch epi w ap desann egzakteman apre kay èks prezidan Preval la, regrete de memwa, se la ke Club Sous les Étoiles la lokalize. Ok, good. E sou ki pri, konbyen pri nou fikse bal sa a? Bon, ou konnen Kreyòl la se yon djaz nan moman k ap fè siksè. E nou te fikse pri an a 500 goud. Yon fason pou fasilite moun ki deyò, moun ki Mamelad tou patisipe nan bal sa. Ok, trè byen. Benzo, e kòm ou konnen ou se yon gran nan komin nan, pou m pa di youn nan responsab ki aktivite k pral fèt yo. M pa konn si m twonpe de sa m ap di a. Bon, pale nou, apa de Kreyòl la, ki lòt aktivite k ap gen Mamelad ki kapab atire moun pou al nan fèt Sent Mat? Bon, e fèt Sent Mat ane sa, e.